babe. M santi tèt mwen anvi pati. Oh, vrèman? Yeah, tèlman w bèl, babe. Ben, mèsi. E yon moun tankou w m ta renmen pou m ta posede kanmenm. Vrèman? Ok, ou pa gen madanm, pa gen pitit, pa gen? Non chè, m pa gen madanm, m pa gen pitit, m pa gen youn, babe. Oh, oh. M ap viv nan yon kay pou kont mwen, cheri. Ou kwè sa? Wi. Gason alèkile tèlman bay manti anfen. Non chè, li pa konn bay manti li yo. Wi, babe. Bon, kijan fè yon nèg tankou w pa gen madanm, pa gen pitit, men w byen fèt, ou byen sexy, m twouve sa. Bon, ou konnen babe, nèg ap chache yon bon fanm. Ah bon? Oh, sa ba yo sezi, m pral blaze. Yo la, sa vle di, m ap soufri lontan. Ah bon, ou poko jwenn yon bon fanm? Non, m poko jwenn. Ka jwenn yon bon fanm mwen bezwen cheri. Bon, m wè w la, m rive la kè m sote. Ah bon? Wi. Mwen sezi. Oh. E pa sèl non ki sanble avèk pil pitit sa yo ki nan men w pa sanble ap vin avèk mwen la sa la pou ap vin bay pawòl. Ki sè w sa? Ki sè w pa konn ki sè m ye? Mwen menm. Sèl non ki t avèk 3 pitit non, 3 pitit la. Ah, sa e pa sè w. Ey, ki bagay sa menm? Mwen, chè pa okipe l tande, m tande m te gen madanm, kote m te jwenn madanm sa? Pa okipe kisa, pa okipe kisa, ou pa konn ki madanm ou genyen an? Konsa moun nik parèt ou menm cheri m ap koze avè w, m menm m renmen avè w menm ou gentan ap leve men nan figi m. Ou twò rize, nou menm ka chache nou twò pa bon, ou te di ou pa gen madanm epi ou gen madanm a pitit. Mwen menm kote m te jwenn madanm sa? 3 timoun yo, 3 timoun yo gen avèk sè m nan anlè a, 3 Mwen menm wi. Mwen menm. M pa menm rekonèt, mwen m kite l tande ki kote m te rekonèt, ki sa ki. Ok, tande, m ap bay nouvèl la pou ou. Ki nouvèl sa? Manman m, papa m. Fache. Misye, e pa vre non, misye se blaze m t ap blaze li paske depi l wè moun yo toujou pran pòz li. Ah! E konsa w fè l la, ou vin fè m pèdi bout bannann mwen? Kounya mesye ap pale a midi, li pa madanm epi tou vin blaze l, fè m pèdi bout bannann mwen kounya? Men non, se konsa misye ye. Non, m pa renmen sa avè w, paske fè m pèdi bout bannann mwen, w lavi tou di, on peyi lòk nan men nou pa gen bout manje, w fè m pèdi bout bannann mwen? Enben cheri, e kot mennaj mwen m prale anba, se kon w kou bon w konnen. Ale, sa k la. Anfòm wi, m ta pral la wi. M ap vin la m oubyen kite bagay la. Ah bon, m nan wout la lontan wi. E sa m sispèk la wi, m wè yon ti jan fou. Ou konnen, m te jis kwaze ansanm avèk yon jenòm, m te konn pale ansanm avèk li, li rankontre yon jèn fi, li chita ap bay jèn fi an manti, jèn fi a, m sot blaze misye anlè a la. Ou blaze l serye? Serye! Tout bon wi? M blaze misye. Ou ka fè tout tan sa cheri? Pitit, li fè twòp, fi a sot nan sèl kalòt la. Oh! Misye la lontan la wi. Manman, m sezi m fè w kalòt la. Rete! E pa ti bagay piti. Misye pa ti kalòt. Mesye! Ou blaze l, blaze l. Wi cheri, men di m, sa pase menm? Ou konnen, m poze m. Kòman aktivite yo ye menm? Yo byen, papa. Ou te manje? Wi, m manje. Ou pa di non, kòman bagay yo ye menm, kòman aktivite yo ye? Bon, m relax mwen, m poze. A wè dam ap sere bra la. Kote? Bon, se dam sa ki sot bay misye kalòt la menm. Pale mwen sa. Avè menm sot blaze l la. L ap kache konsa. Ap pase menm. Nèg sa w pale a, e nèg ou ye? Wi, e nèg mwen ye, wi. Nèg ou ye? E kwè w gen mari? Bon, kote m kenbe w? M gen mari. Ou gen mari? Kiyès ki mari m nan? Abe, raple w kiyès ki mari w? Avèk yon kouzen m ye, wi. Oh! Kouzen w? Wi, yon kouzen m ye. Ah, ou gen mari? Yon kouzen m ye. Yon kouzen m ye. Yon kouzen m ye. Oh, pa plede. Gade limena, konprann ou tande? Yon kouzen m ye. Oh, oh. Ey, talè, non, mwen toujou la. Non, ou di m wè lòt nèg, pou nou gen lòt nèg la sou mwen la. Cheri, pa okipe limena kat zepon an tande. Avèk yon kouzen m ye. Pa okipe l. Pa okipe l. Pa okipe l tande, pa okipe limena kat zepon an. Non, mwen, non, m pa konprann bagay sa. M pa konprann, non. Shit. Cheri, e pa vre, pa vre, pa okipe limena. A yon kouzen m ye. Non, non, pa mwen, pa mwen, pa mwen, pa mwen. Michelet. Michelet, ki Michelet, gade. Ki moun sou la? Kounye a la, ou pa konn Michelet sa w pale nan. Ou gen m la, gon lòt nèg yo rele Michelet, pa vre? Pa okipe l tande. Ah, Michelet ye. Oh. A Michelet ye. Oh! Ou sezi. Fè kou pou w konnen. Ou fè m kou m fè w kou tou. Paske nan vi fè m bout bannann mwen, ou vini, ou di m konsa ke mari m gen mari, l gen pitit. Mesye ap koze avè m, m te gentan prè pou m te reponn li, ou vin ban m yon pawòl sou li paske yon lavi di, yon peyi lòk sou mwen, ou fè m pèdi bout bannann mwen. A machè, ou te wè m te mande w eskiz. Mande m eskiz kisa? M te mande w eskiz, ou pa t sipoze fè sa. Non, non, ou pa t sipoze fè sa. Non, kounya la ou fè mari m ban m kalòt nèg sa e kite l ap kite mwen. M pa gen pwoblèm avè w tande, m ap kontre avè w tande limena kat zepon.